Hello guys, sa kap fèt fanatik Jeff li yo, kijan nou ye, kijan nou ye guys? Sa fè lontan pa vre? Nap di bonjou, bonswa a tout fanatik nou yo, sa pral depan de lè ke ou pral gade video sa. Jodi a Jeff li tounen back avèk yon ti video pou nou. Video jodi a fanatik yo nou kapab wè sijè a deja e nou wè tit la kisa l vle di. Video jodi a se yon video de remèsiman guys. Se yon ti video de remèsiman. Anpil moun pral di remèsiman pou ki? Ebyen jodi a video de remèsiman sa fanatik nou yo. Se yon video de remèsiman si nou pa ta di w li se ke nou ta engra. Mwen sonje premye fwa m te fè yon video de remèsiman konsa e ke nou te avèk 1000 abòne. Nou te fè yon video de remèsiman. Lè m te rive avèk 2000 abòne toujou, mwen te fè yon lòt. Ebyen jodi a, sa se pa video de remèsiman pou abòne m vini avèk li la guys. Se yon video de remèsiman pou monetizasyon. Bon, gen anpil moun k ap di, tout moun fè fèt, Jeffly pa fèt, pa fè fèt li menm pou ki rezon? Mwen pa kont yon moun ki fè fèt non timoun, m pa kont yon moun ki fè fèt, tout fanatik Jeffly yo, team Jeffly yo, nou pa kont sa. Men kite m di w, mwen pa fè fèt pou senp de rezon. Si m te fè fèt, mwen m pral fè fèt san ke m pa ka envite tout 2500 abòne sa yo ke m genyen an, pou yo tout ta patisipe ansanm avè m. Mwen santi tan kòmsi fèt sa m pral fè la, li p ap gen okenn sans. Men m di si m pran tan m, mwen chita, mwen fè yon videyo pou m remèsye tout fanatik sa yo, tout zanmi sa yo, tout team Jeffly sa, tout moun ki te ban nou tan w, ki te ban nou patisipasyon w, ki te ban nou sipò w pou nou vin remèsye w la avèk yon senp ti videyo, m panse l ap pi bon. Se sa k fè jodi a nou pran desizyon sa a. Nou di nou p ap fè fèt. Li enpòtan pou m fè yon videyo jis pou m remèsye w. Epi mezanmi jodi a sa ke n ap fè la, se sa ke nou vin fè. Videyo jodi a se yon ti videyo de remèsiman. Mwen pa gen moun pa ak moun pa ke m vin di mèsi la. Sinon mwen vin di mèsi a nou tout, espesyalman 2500 abòne sa ke Jeffly genyen an. Ou menm ki te abòne avèk chanèl sa depi o kòmansman jiska jodi a ke w ap swiv nou. Si nou rive abòne, si nou rive monetize, si nou rive avèk 2500 abòne sa, se gras avèk ou menm. Si jodi a chanèl Jeffly a ka monetize, se gras avèk ou menm. Epi remèsiman sa se pou ou m pote l. Ou menm ki te pran tan w, ki t ap mete megabay. Ou menm ki te pran tan w, ki t ap kite travay ou pou vin swiv live ke nou fè yo. Alòske tout moun te di Jeffly fè live lè lougawou. Bagay anpil moun pa t konnen. Depi a 11 è di swa pou 5 è di maten. Nou tout te toujou la ap sipòte m. Nou tout la te toujou ap swiv mwen. Jodi a video sa se pou ou. Mwen vin di w mèsi guys. Mèsi anpil pou sipò nou, pou patisipasyon nou chak nou te konn ban mwen, pou tan nou. Mwen konnen pafwa lè moun yo ap fè live, anpil moun konn fè yo fache. Mwen konn jwenn anpil bagay ki te ka fè m dekouraje sou travay sa, nan travay ke m t ap fè a. Men m te kwè nan tèt mwen, mwen te kwè nan rèv mwen, fòk mwen te reyalize l kanmenm. Sa pa t konn deranje m, sa pa t enpeche m kontinye avèk travay la. Se sa k fè jodi a m pase vin di w mèsi, paske tout sa w te konn ap fè pou mwen yo, se te ankouraje w t ap ankouraje m. Ou menm ki te toujou ap swiv Jeffly, e jiska jodi a ke w ap swiv nou, nou konn kòman pou nou vin di w mèsi ankò. Mèsi anpil, anpil, anpil ankò, Team Jeffly yo, fanatik Jeffly yo, ou menm ki fè pati team nan, nou vin di w mèsi. Mèsi, yon mèsi, m pa konn kòman m te kapab di sa ankò fanatik nou yo. Nou desann byen ba devan w pou nou remèsye w. Mèsi. Jodi a chanèl Jeffly a monetize. Li pran tan, pasyans, men nou rive kanmenm. Tout sa w ap fè nan lavi a, ou dwe gen pasyans. Nou rive kanmenm. Jodi a m di nou mèsi anpil timoun. Mèsi anpil, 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 anpil. Ou menm ki te pran sa an chaj, ki t ap ede Jeffly woule playlist. Ou menm ki te pran sa an chaj, ki te toujou ap swiv live ke nou fè yo. Ou menm ki te pran sa an chaj, ki t al chache moun, mennen w sou chanèl sa, pou vin rekonèt chanèl Jeffly Louissaint an. Nou di w mèsi pou sa. Jodi a guys, nou pral site 2 non moun espesyal. Nou konnen tout 2500 piblik k ap swiv nou an. Nou tout son, nou tout espesyal pou mwen timoun. Nou enpòtan pou mwen anpil. Men moun sa yo ke m pral site non yo a, se moun ki te swe pou nou anpil. Jodi a si nou rive monetize, nou pap di se gras a yo non, paske Bondye te gentan siyen pou nou te monetize, men se gras a yo ki fè nou rive avan ke nou gentan rive monetize la. Se yo menm ki fè nou rive anvan, anvan tan ke nou te panse ke nou te ka rive ak pwòp volonte pa nou. Paske travay la anpil, Pwovèb la di w, men ansanm chay pa lou. Se kout men, sipò, nou chak nou te ban mwen ki fè jodi a m kapab rive trè rapid konsa. Pou nou kòmanse avèk non moun sa yo ke nou pral site la, mwen konnen nou tout nou merite pou m ta site non nou. Men m ap tou di sa, nan 2500 abòne sa ke m gen la, si m pral pran site non nou tout, m p ap kapab fin site yo. Men m ap kòmanse sou Kency, ki se makomè m, ki se sista mwen. Mwen di w mèsi anpil, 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 kòmè, kon di moun yo di, mèsi anpil sista. Ou merite plis ke mèsi. E mwen kontan w fè pati team fanmi Jeffly a. Nou di w mèsi pou sa sista. Mèsi anpil. Ou menm ki te pran tout tan w, ou te ban nou tout valè w, ou t ap gade videyo nou yo, ki t ap woule playlist pou nou. Jodi a videyo sa nou vin di w mèsi. Videyo sa se pou w li ye sista. Pou kontinye, n ap di Gérald Badet ki se frè nou, gran frè nou, depi o Brezil. Nou vin di w mèsi baz. Mèsi anpil pou sipò ke w ban nou. Pou sipò ke w ap kontinye ban nou baz. Yon gran frè ke nou renmen anpil. Mèsi anpil pou patisipasyon pa w baz. Ou te toujou la t ap voye moun sou chemen ki t ap, ou t ap pataje videyo pou nou, voye moun vin swiv nou. Mèsi anpil pou sipò w, pou patisipasyon pa w baz. Pou kontinye toujou, nou gen Ricardy Maxi depi o Chili, yon zanmi, yon frè pou nou ke YouTube fè nou rekonèt. Nou vin di w mèsi anpil ankò baz. Kontinye konsa. Nou gen Jeto 7 depi o Mexique. Nou vin di w mèsi baz. Mèsi anpil pou patisipasyon ke ou te ban nou. Ou te pran tan w, ou te abòne avèk chanèl nou an. Ou t ap ede nou le playlist. Ou te toujou avèk nou anba laj. Nou vin di w mèsi. Nou gon lòt gwo towo moun ankò, malgre moun sa se yon moun pafwa si m te konn koute w, mwen te ka gentan dekouraje a YouTube. Men non, ou fè anpil pou nou. E se sa k fè jodi a nou pran desizyon pou nou di w mèsi. Ki se Gérald Kin, Gérald Gilbert Kin. Nou vin di w mèsi baz. Mèsi anpil. Avèk ou menm, ou ban nou anpil sipò. Anpil ankourajman baz. Mwen di w mèsi baz. Nou gen pwodui natirèl. Jodi a chanèl sa monetize. Se gras avèk ou menm ki te voye de moun sou chemen m ki te kapab fè jodi a nou rive monetize trè rapid la. Nou vin di w mèsi cheri, mèsi anpil pwodui natirèl, mèsi anpil. Yon moun ka pa konn valè w, men Jeffly konnen l. Mwen di w mil mèsi cheri. Nou gen JJN, mèsi anpil ankò baz. Nou gen Michel, mèsi anpil. Se gras a pwodui ki fè nou rekonèt ou Michel. Se ou ki t ap ede nou woule playlist nan konbyen jou jodi a fè nou rive monetize. Mwen gen Velouse depi usa. Mwen vin di w mèsi anpil cheri. Mèsi anpil. Paske gras avèk nou menm timoun, gras avèk nou menm, nou fè m arive monetize trè rapid, m pa t panse sa. Jodi a Jeffly gen yon piblik, Jeffly gen yon fanmi, yon team ki la pou li, k ap swiv li, ki toujou ap ba l sipò, ki toujou ap ba l ankourajman. Nou vin di nou mèsi timoun. Gen moun toujou, nou gen Loulou Blaze. Mèsi anpil cheri paske w t ap sipòte nou, ou te ede nou leve playlist. Nou vin di w mèsi. Nou gen Darline Bazile. Nou vin di w mèsi cheri paske nou tout te sipòte m timoun. Nou tout t ap ban m sipò nou. Gen lòt moun toujou. Nou p ap pran fin lonmen non yo. Mwen gen Kalo, yon big patnè, yon frè pou nou, yon bon zanmi. Depi o kòmansman lè ke nou fè laj, ki te toujou ap swiv nou. Jiska jodi a, Kalo Sanon Lomelis, li toujou ap sipòte nou. Nou di w mèsi ankò baz pou patisipasyon pa w. Nou gen Ilèsen. Gen dòt ankò mezanmi. Nou p ap ka fin site non tout. Men si nou t ap pran remèsye nou timoun, nou t ap kòmanse site non moun depi kounye a pou jiska, depi maten la pou jiska pita nou pa t ap ka fin kapab. Video sa t ap twò long nou p ap kontinye. Men nou di w mèsi, mèsi anpil ankò, mèsi anpil. M pa vle jalouzi, non moun site espesyal yo. Nou e kanal pa nou. Yon bon zanmi, yon moun ki espesyal pou nou. Mèsi anpil kanal pa nou. Kontinye konsa baz mwen. Lanmou Bondye met nan ou a kontinye avèl. Ou son moun ke Bondye beni. M konseye w kontinye konsa baz, kontinye fè byen. Se gras avèk ou menm ki fè nou monetize. Lè pou nou te fè demand monetizasyon sa, nou pase anpil, men gras avèk ou menm, Bondye fè nou fèl. Nou di w mèsi anpil ankò baz. Mèsi anpil. Nou gen Mazi Fans, Mazi Fans, depi o Brezil. Mèsi anpil tou cheri paske depi o kòmansman lè nou tap fèt ap fè laj, ou te toujou ap swiv nou. Ou te toujou la pou nou, ki tap sipòte nou. Jodi a video sa espesyalman fèt pou ou. Se la ke video sa pran fen timoun, nou pap kontinye l paske video a gentan twò long. Men nou vin di mèsi ankò avèk nou chak mezanmi, gen moun m pa site non, m pa vle jalouzi, nou tout, nou tout nou merite remèsiman. Mwen di nou mèsi paske ou te rann tan w, ou te ban nou tan, ou te ban nou tout tan ke nou te merite. A lè ke nou fè live yo, nan lè lougawou, nan lè pou ta kouche nan kabann ou, nan lè pou ta fè yon lòt travay, lè sa w anba live nou wap swiv nou, wap sipòte nou. Nou vin di w mèsi. Video sa pa la pou yon moun, li pa la, li la pou tout moun. Kit mwen te site non, kit mwen pat site non, li la pou tout. Mwen vin di w mèsi. Mèsi anpil ankò guys. Nou pap fè fèt, men nou gentan esplike w seri de rezon an ki fè nou pa fè fèt. Men nou jis fè video sa pou nou vin remèsye w. Jeffly renmen nou anpil guys. Team Jeffly yo, fanmi Jeffly yo, fanatik Jeffly yo. Kontinye pataje video nou yo pou nou. Kontinye swiv nou. Kontinye avèk nou. Chanèl sa pral gen bagay. Ede nou priye, nap ede w priye tou. Ou menm ki poko monetize, ou menm ki nan wout a monetize. Nap konsidere w. Kontinye travay. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Wap reyalize l. Ou menm ki nan 2000, ki nan 200 abòne, ki nan 300 abòne, ki nan 100 abòne, ki fèt ap vini, ki fèt kreye yon chanèl YouTube. Nap konseye w. Kontinye avèk li. Depi se rèv ou pou rive, wap rive kanmenm. Se nan 1 abòne m te soti. Mwen pase nan 200. Mwen soti nan 200, m pase nan 300. Mwen soti nan 300 jiskaske m rive nan 1000. M soti nan 1000 jiskaske m rive nan 2000. Soti nan 2000 rive nan 2500. Ou kapab fè l. Si Jeffly fè l, ou ka fè l tou. Si Jeffly monetize, ou ka monetize tou. Si se rèv ou pou rive, si se rèv ou pou fè YouTube, w ap fè l. Nou konseye w, kontinye avèk travay ke w ap fè a. Kwè nan tèt ou. W ap toujou jwenn dekourajman. W ap toujou jwenn anpil moun vin dekouraje w. W ap toujou jwenn moun vin ba w pous tèt anba lè w ap fè laj. Men pa pran sa pou chaj. Kwè nan tèt ou. Yon pous tèt anba yon moun ba ou pa ka dekouraje w. Yon pous tèt anba pa ka fè w enpeche w rive. Depi se rèv ou pou w rive w ap rive kanmenm. Nou konseye w, sa se konsèy Jeffly pote pou nou. Kontinye travay timoun. Kontinye avèk sa w ap fè a. Se la ke video sa pran fen. Nou di w mèsi anpil ankò guys. Mèsi anpil ankò timoun, mèsi anpil. Ke Bondye kapab kontinye beni nou, ke Bondye kapab kontinye pase avèk nou. Nou chak k ap swiv Jeffly, nou chak k ap gade Jeffly, nou chak k ap pataje video Jeffly yo pou nou. Se la video sa pran fen. Nou va wè nan yon pwochèn video. N ap travay pou chanèl sa pral gen bagay. Nou gen yon feyton ke n ap travay pou. Akoz maladi a nou poko kapab kontinye avèk tounaj yo, nou poko ka pote l. Men nou espere kanmenm aprè yon nonb de tan pou nou lage l pou ou. Rete branche, pataje video sa yo pou nou, pou plis moun kapab gade l, pou plis moun kapab rekonèt chanèl Jeffly Louissaint an. Ke Bondye kapab beni w guys. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Nou va wè nan yon pwochèn video. Bye!